W ap anfonse w. Se kòmsi, man, misye moutre w kòmsi l ap ba w frap. Chak sa l lage, chak ba l fè, se yon frap li ye pou ou. E lè ou menm ou tire pwen, se kòmsi se tèt ou bay kou ankò. Wow. Nan chak punch, mwen ofanse w. Tank w ap beef, w ap anfonse w. Se kòmsi tank w ap beef mwen, se kòmsi moun ap rayi w, moun ap dezabòne avè w, moun p ap tande w, e pandansetan m ap beef ou. Paske fan, e Wendy gen moun yo nan dèyè l, e misye gen moun yo. Se kòmsi misye moutre w, li beef ou. Ou reponn. Ou reponn. Y ap, y ap, y ap, kòmsi ou reponn misye. W ap blaze, ou pa reponn misye ankò, ou blaze pi rèd. Nòmalman, ban m tounen sa misye di a ankò pou mwen tande. Beef, pi w ap anfonse w. Se mwen k te. Talè. Nan chak punch m ofanse w. Pi w ap beef, pi w ap anfonse w. Se mwen k te kreye w, m konn panse w. M fin. Yeah, plis w ap beef, plis w ap anfonse w. Tank w ap beef, w ap anfonse w. Se mwen k te kreye w, m konn panse w. Sa vle di tout nèg sa yo, tankou Baky, Trouble Boy, ou konnen e Steve J, nèg sa yo. Kòmsi a Wendy yo te, menm Baky te di l menm. Baky te di apre, paske misye ayisyen men misye k pran, li bay, kòmsi nèg sa yo, se kòmsi se Wendy k kreye yo menm, Wendy konn tout sa nèg yo pral fè. Se kòmsi se yon moun ki gentan kontwole w menm, li gentan konn tout sa w pral fè, kòmsi sa w pral fè ou pa deranje l. Gen moun ki di a Magic Touch misye pale la. Misye pale a tout nèg yo. Toutotan nèg yo ap beef misye, sa k ap pase nèg yo. Ok, ok, ok. Wendy pale a tout nèg yo. Paske mwen m p ap fin di a Magic Touch li pale, paske Magic Touch depi lè l t a Baky, Magic Touch te gentan gen, kòmsi te kòmanse fè ti non l. Èske w konprann sa m di w lan? Se vre Wendy ba l push wi, men Magic Touch depi lè misye vin a Baky, tout moun te gentan konnen Magic Touch bon. Donk misye bon baz. Ou konprann? Yeah. Sa vle di l pale a tout nèg yo, so se mwen k kreye yo, m konn sa k nan panse yo. Ou wè sa m vle di w la? Yeah, li kreye nèg yo. Ok. Yeah, li kreye yo. N ap avanse. Te kreye w, m konn panse w. Punch m ofanse w. Pi w ap beef, pi w ap anfonse w. Se mwen k te kreye w, m konn panse w. M fin fè w abi, m konpanse w. Sa misye di la, m fin fè w abi. M fin fè w abi, m konpanse w. Oh, yeah, m fin fè w abi, m konpanse w. Yeah. Kyèt. Kyèt. Ay, kiyès misye ap pale konsa? Yeah. Monchè, baz, m pral ba w, pi fò frap sa yo, mwen m wè e Baky. Klè. Yo, misye di konsa, li fin fè yon moun abi, l konpanse moun nan, man. Ban m di w yon bagay. Ou konn sa k fè m di e Baky, man? Ban m di w sa k fè m di e Baky. Paske pi fò nèg sa yo, nèg yo pa twò anvi beef lan vre. Ou konprann sa m di w lan? Yeah. Ou wè Trouble Boy li menm, Trouble Boy, m retire Trouble Boy nan beef sa nèt. Trouble Boy se nèg. Trouble Boy pa gen pwa beef sa. Beef sa Trouble Boy pa gen pwa l. Ou konprann? Paske, baz, e sèl Baky, mwen menm, m wè k ka fè yon ti bagay anfas Wendy. Sèl Baky. Ni Steve J, ni Trouble Boy, nèg sa yo pa gen pwa beef sa. Yo pa gen pwa beef sa. Mwen malgre m se fanatik Wendy, m konn Baky a, baz, m konn Baky a fò wi. Baky rèd wi, Baky rèd. Non, baz. Si on nèg di w Baky pa fò monchè, nèg sa, ou pa menm bezwen tande l. Ou wè si m ta di w sa, ou te mèt tou desann mwen nan live la. Baky rèd, Baky rèd, Baky rèd. Sèl misye, sèl misye ki ka fon ti tape, men m pa panse Baky ap fè l tou paske Baky konn sa. Non, non, m konnen, m konnen wi, men misye, kòmsi nan moman an la, m pa panse misye pral, misye gen dwa bay ti frap. Men m pa kwè nèg yo ap fè gwo gwo bif. Monchè n ap swiv, n ap swiv. Pase Wendy ap frape, n ap swiv. Ann avanse. Men e chak ane wi men nèg yo lage yon ti bagay. E chak ane. E. Se pran w pou advèsè, men w ap jwe pou mwen. Se mwen k ap rekonpanse w. M gen plizyè fi. Ou di m pran w pou advèsè, mwen wè w ap jwe pou mwen. Se mwen k ap rekonpanse w. Waw! Ban m ba w. Tankou Wendy ou ko sonje bay e nan men li an, Wendy frape nèg yo. Ou konprann? Li frape nèg yo. Men Wendy bif misye a plis a Baky. Ou konprann? Men depi aprè sa tou Baky fè silans. E kòmsi silans Baky fè e kòmsi jwe pou Wendy tou. Èske w wè sa m vle di w la? Yeah, paske chak lè misye jwe, e kòmsi misye se egzanp. Ya. Wendy. Ya. Nan sans sa. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, tout sa w fè kòmsi w vin jwe pou mwen, tout sa w fè. Ou konprann tout sa w fè kòmsi se pou mwen w ap jwe. But m ap rekonpanse w. Mwen gen yon ekip moun k ap di woule pa gen fa sa. Ah, ba ansyen mizik wi bro. Nou poko fin pale. Ann fin bay sa paske ou konnen fò m bay. Yeah, yeah, n ap fin pale de sa. Ok. Kontinye. M ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Shit, m renmen bar sa anpil tou. M ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Yeah. Ban m ba w yon bagay, ban m ba w yon bagay. Ou konnen sa misye di a, gen anpil nèg ki obsede de Wendyy? Malgre Wendyy pa la, Wendyy an absans, gen anpil nèg Wendyy nan may yo. Nòmalman monchè. Anpil nèg. Anpil nèg pa vle wè Wendyy man. Anpil nèg. Wè Etchen la, Etchen la nòmal. Wè Etchen la, Etchen la pa vle wè Wendyy. Etchen la. Paske nimewo Wendyy ap bay lan la. Menm nèg konpa pa ka bay nimewo sa yo non. Menm baz. Gade, konbyen, li gentan 1 milyon wi, men ni wi. Kilè, Wendyy gentan. 17 tan wi. Kilè l lage 3 zè? A 3 zè aprè midi. Li gentan 1 milyon wi. Nimewo misye ap bay yo la, menm nèg konpa. M ap pale w son, e pou kont li wi, misye pa gen featuring la non. Kisa w remake la? Wendyy. Wendyy pou kont li, san featuring. San featuring. Yeah man. Epi e pa yon nèg kòmsi ki sou live TikTok k ap fè entèvyou, ki nan medya. E sa k fè Etchen la pa vle wè misye. Wè pandan se tan m te post bagay la, kòmsi m te post bagay la e laptop mwen an. M t ap gad videyo a talè a m poze. Wè kote w, èske w pase pati sa deja? Kote ke Wendyy chita sou machin nan, sou dlo a. Yeah. Dife. Yeah, m wè l la wi. Ya. Wè pati sa bro, pati sa. Pati sa sinifi tout nèg ki ap vin pran woulib yo, traka pral boule sa. Li nan mond li pou kò l, pa gen nèg ki pou vin pran woulib nan bouda kamyonèt la. Pa vin pran woulib. Oh, li fè sans vre wi. Li fè sans wi. Li fè sans wi. Ya, li met dife a nan bouda kamyonèt. Paske nan mond li, wè, ou pou yon mond li ye, li sou yon dlo, machin nan anlè, A di mond sa se mond li li ye. Li kontwole l, li fè sa l vle. Li kontwole l, wè l met dife nan bouda kamyonèt la, nèg pa vin pran woulib, pa vin pran woulib. La se li. Konprann, w ap wè sèl li menm ki chita devan. La e li li ye, pa vin pran woulib. Make sense, make sense. Paske, ban m di w yon bagay. Ou konnen, ou konnen, tande non, tande non, ou konnen yon bagay m ap di w bro. Ou wè analiz sa w ap fè yo la man. Se analiz pou nou ta sipoze ap fè wi. Men sa k vin pase, anpil atis ayisyen pa fè videyo vrèman kreyatif jan Wendyy fè l la. Kounya la, e sa k fè n pa panse avèk sa yo. Men sa w di an men li fè sans anpil. Paske misye pale de kamyonèt lan vre. Ya, misye pale de kamyonèt lan. Epi w wè li, dife limen la, epi misye chita devan an, e li menm ki devan an. Epi nou menm nou dèyè a la, nou menm n ap boule. Li boule bouda ka, pa vin pran, sa di pa gen espas pou vin pran woulib ankò men. Sa di boule bouda kamyonèt la. Depi w vini e dife w ap pran. Pa vin dèyè l. Pa vin dèyè l bro. Fè sans, anpil sans. Ou wè sa m vle di w la? Bèl, bèl analiz. Yo, respè Emilio Vikas. Ya men, nou mèt avanse bro. Rekonpanse w. M gen plizyè vi, m ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Gen resif pa fonse. M renmen sa anpil, gen resif pa fonse. M renmen sa anpil. M renmen pati sa anpil. Albòm nan anonse. Ooh. Fè yo kanpe ap fè tout sa m fè pandan m ap avanse. Sa dope tou. Li fè yo kanpe, y ap fè tout sa l fè pandan l ap avanse. E toujou menm bagay yo, tankou Baky, gen anpil nèg la, e pa sèlman Baky, gen anpil nèg, Wendyy pa pwodui, yo pa pwodui tou. Yo kanpe. Epi pandan se tan Wendyy pwodui, l pa pwodui a, e travay l ap travay. E pa kanpe l kanpe vre non baz. Yeah. Yo, le grand respect, e pa kanpe l kanpe vre non bro. Se travay lap men pou nèg yo li just fè nèg yo kanpe tèlman nèg yo nèg yo kòmsi nèg yo ap atann lèl lage pou lage yon ti bagay ou konprann sa m vle di w la li jwe nan may yo ou pa konn kilè misye ap lage ou pa konn kilè lap lage Wendyy enprevizib baz enprevizib yeah ou pa ka ou pa ou lè w pa atann Wendyy parèt ou konprann sa m vle di w la Wendyy parèt a di li fè nèg yo kanpe pandan li menm menm si w pa wè l lap avanse lap travay. Èske w konnen depi lè misye lage tiz lan tout entènèt lan cho ban m moutre w. Tiz lan lage, sa e tiz lan? Men ni. Men ni. Tiz lan lage, e sa gon jou, tiz lan lage. Non, 2 jou. Sa gen 2 jou. Sa gen 2 jou. M ap fè sa bro. Tiz lan lage, lè tiz lan fin lage bro, men tiz lan. Entènèt lan tou kraze wi. Yeah. Menm kote a wi. Paske tout nèg di kèt misye pral lage wi. Etchen may la pa kontan. Mèsi cheri. Etchen may la pa kontan. Etchen may la pa kontan monchè. Ou mèt avanse wi bro. Ay gen bagay. Travay sou retrèt, y ap travay pou vin tankou. Ok, la misye di w m ap travay pou retrèt mwen. Y ap travay pou vin tankou m. Se kòmsi misye moutre w nèg yo pa anyen menm menm. Ay di se kòmsi se moun ki aje. Moun nan aje wi kòmsi moun nan pral retired. ok, but epi gen nèg menm, kòmsi nan pozisyon nèg la ye a, e la yo ta renmen ye. Y ap travay pou yo vin tankou misye pandan misye li menm. Pandan misye li menm l ap travay pou retrèt li, pou l al repoze l ak fanmi l. Repoze l. Ou konprann? Pandan se tan nèg yo menm ap goumen pou yo travay pou vin tankou l. E nèg yo ap fè anpil efò pou yo travay pou vin tankou l wi. L ap difisil anpil. K ap fè bagay blag non. Sa vle di nèg la goumen, e goumen y ap goumen pou yo vin tankou misye men. Shit, e pa blag non men. Ou mèt avanse wi bro. Gon moun ki di gon koral ki di eyo. Ban m tande l mwen. Ban m tande l mwen. Y ap travay pou vin tankou m, efase idantite l, m fè l bliye tèt li pou l ka viv tankou m. Kanpe la, m efase idantite youn, m fè l bliye l pou l ka vin tankou m. Ban m ba w, ki nèg nan moman la ki just ap fè tout sa Wendyy fè? Wendyy absan, l absan. Wendyy pa lage, l pa lage tou. Baky. Baky l ye. Li fè Baky bliye tèt li. Ou konprann li fè Baky bliye tèt, bliye si l te konn pwodui, bliye bagay li, pou l te ka viv tankou Wendyy, jan w wè Wendyy t ap viv la, rarte Wendyy a, on lè l pa, li lage, apre sa li, ou konprann, li antre tèt li ankò, nèg yo just bliye tèt yo pou yo ka viv menm jan a Wendyy. Pou yo ka vin menm jan a misye, man, yo. Viv, pou yo viv menm jan a Wendyy, pou yo viv nan rarte a, nan bagay la. Ou konprann sa m di w lan, bro? Sa fòkè, man. Ya man, mèt avanse. Saji depi gran son refere ya, se mwen l ta prefere pa. Avanse, avanse, avanse. Sa dope, wi. Non, rekile, rekile. Sa gon pawòl li di la. Sa gon pawòl misye di la ki dope. Pi gran son refere ya, se mwen l ta prefere pati. Misye di sa w reve a, se mwen l t ap reveye. Wi, kòmsi atis ou reveye a, se atis sa k ap reve, atis sa ap reve li menm. Èske w wè sa m di? Depi gran son refere ya, se mwen l ta prefere pa. Oh, sorry, se mwen l t ap prefere talè, ban m retande l. Depi gran son refere ya, se tèt li pou l ka viv tankou m efase i ta prefere pa. Quand il s'agit de pi gran. Sa w reveye a se mwen l ta prefere. A di depi w anvi pi gran se Wendyy w anvi ye bro. Nòmalman, se li menm li ta prefere tou. Se misye l ta prefere. Se mwen ki referans ou. Depi w anvi pi gran. Se kòmsi se yon nèg ki di m anvi konn jwe foutbòl anpil, anpil, anpil. Ou di ok, so Messi. Paske Messi yo di ki pi gwo jwè mond lan. A di Messi w anvi ye. A di menm jan nan rap kreyòl la. Si w anvi pi gwo rapè e Wendyy w anvi ye. Sa w reveye a, se mwen l ta prefere. Sa vle di mwen k referans lan. Waw. Yeah. Talè m wè gen kèk moun k ap di sa w refere a. Talè moun yo genlè pa tande bagay la byen. Sa w reveye, sa w reveye a. E pa sa w refere a. Sa pa gen sans. Sa w refere a se mwen l t ap prefere. Talè, ban m play li ankò. M fè l bliye tèt li pou l ka viv tankou Quand il s'agit de pi gran sa w refere a se mwen l ta prefere. Quand il s'agit de pi gran. Ya, sa w reveye a. Sa w reveye ye a, se mwen. Se mwen l ta prefere. Se mwen l ta prefere. Se mwen l ta prefere. Se mwen l ta prefere? Ya, e mo a l kole. Se mwen l t ap, wè l t ap, t ap, t ap prefere. O ye, ye, m wè l, m wè l. P a fè lyezon avèk, avèk prefere a. Nòmalman. Quand il s'agit de pi gran, depi w ap pale de pi gran, sa w reve a nan tèt ou, sa w panse w vle ye a, se mwen l t ap refere. Èske w wè sa m di w la? Paske se li menm ki pi gran, ou t ap prefere, yeah. Yeah. Nou tande guys? Èske n tande? E sa l ye. E sa l ye guys. Alright, n ap kontinye. E pa, e pa, e pa, e pa jan moun nan te ekri la, e pa konsa l ye. Ok, ann lage. Se mwen l ta prefere, pa atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. Ok. M renmen sa anpil. La misye di w, m pa atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. Gen anpil nèg k ap kritike Wendyy, di Wendyy Ou konprann? Di Wendyy pa fò, pa bagay. Ou konprann? Men pa bliye o kòmansman, aprè Baky fin fè mizik Paske m se Ayisyen an, e Wendyy pran men nèg sa yo. E Wendyy pran men yo, ou konprann? A di kit ou renmen Baky, ou renmen Trouble, ou renmen Magic, ou renmen Steve J, se Wendyy k pran men yo. Ou konprann? Se Wendyy ki vin avè w ki ba w atis prefere w la. Nòmalman. Menm lè m pa prefere w, se mwen ki ba w atis prefere w la. Sa vle di, se misye k pran men nèg yo. E mwen, se kòmsi se mwen k Dye a m ap kreye pou ou. Ou pa renmen Bondye non? Ok, tankou, ok, ann pran egzanp de Bondye. On moun, ou gen dwa pa sèvi Bondye. Pa vre? Men w gon fanm ou renmen. Fanm sa kiyès ki kreye l? Ki moun ki kreye fanm sa? Bondye. Bondye. Ou pa renmen Bondye, men pandansetan e li k kreye moun ou renmen an. Nòmalman. Sa vle di ou sipoze gen respè pou li. Gen moun ki vle retande l ankò. Tande, tande. Bon, mwen bay li ankò. Gen moun ki di konsa yo vle retande sa misye di a. Tande. Gran sa w refere ya, se mwen l ta prefere. M pa atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. M pa atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. M pa atis chache, chache, se pa sa k atis ou prefere, men atis quand il s'agit depi gran sa w refere ya, se mwen l ta prefere. M pa atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. Konprann la? M pa atis prefere, men atis ki ba w atis prefere. Ya. Sa di e mwen k kreye nèg sa yo, but ou gen dwa pa renmen m, men se mwen ki vin avè yo pou ou. Nòmalman. Mwen k kreye yo, but. Gon moun ki di e Fantom li manyen la. Monchè, bon, mwen menm m pa, paske Fantom, Wendyy pa t ko la Fantom, m pa ka di e Fantom, Wendyy pa kreye Fantom. Wendyy pa ka kreye Fantom, monchè. Non, ke Fantom te la anvan Wendyy. M konnen, e sa m ap di nèg yo la. Gen nèg ki di e Fantom. Misye pa ka tape Fantom nan ba sa. Ba sa. Fantom nan ba sa menm. Ba sa pa pou Fantom. Klè. Sa vle di, Wendyy se, se, se. A kiyès ou panse misye ap pale? Ap pale avèk Trouble Boy? Tout nèg yo nèt. On nèg, ou renmen Trouble Boy? Ya, ou renmen Trouble Boy, e menm ba pawòl la pou ou. Ou renmen, ou renmen Baky, menm pawòl la pou ou. Ou renmen Steve J, menm pawòl la pou ou. Èske sa m vle di w la? Li pa pale de yon moun espesifikman. Nèg yo. Se menm pawòl la, se menm pawòl la pou tout nèg yo. Se fanatik Baky ou ye, menm pawòl la pou ou. Fanatik Trouble Boy, menm bagay la. Ou fanatik Steve J, menm bagay la. Nòmalman, sa, ba sa pa pou Fantom, mezanmi. Retire Fantom la. Non, li pa pou Fantom la menm. Yeah, pa... Alright, n ap kontinye. Atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. Kounya ke chak chen chache ti zo pa l, sa k chape ap jwenn. Ouf, talè. Men atis ki ba w atis prefere. Kounya ke chak chen chache ti zo pa l, sa k. Ok, wè la? M tande. Wè la? Misye di chak chen chache ti zo pa l. Nan bagay la, wè jan traka move? Yeah. Sa e traka, eh? Yeah, li move. Chak chen chache ti zo pa l. Pa gen nèg k ap vin pran daso la. Depi w wè mwen k la, pa gen nèg k ap vin pran daso, menm jan n te pran daso. Ou p ap vin manje, ou p ap vin manje la. Si o vini nou pran daso, chinwa vini nou pran daso, la depi w wè traka k la, chak nèg chaje, chache ti zo pa l. Ou konprann sa m vle di w la? Nenpòt sa k jape, l ap jwenn mi zo pa l. A di depi w nèg ou pale sèlman Wendyy ap ba w bagay nan men w. L ap frape w. Se pa pale de Wendyy menm. Depi w pale mal de Wendyy, l ap frape w bagay. L ap frape w. E misye gen lirik. Oh, misye gen bagay nan men l, monchè. Misye gen lirik. E, èske w panse nèg yo pral frape Wendyy la vre, mesye? Monchè, non, nèg yo ka toujou, bon m di w, m toujou, menm jan l te di talè a, y ap kenbe ke l fò w pran limyè a kanmenm. Depi yo frape l, y ap jwenn limyè a. Gen moun ki di e la l pale avèk Fantom. Ah monchè, wè mizik sa m pa wè pou Fantom. M pa kwè misye pale a Fantom tou. Wendyy kite Fantom lontan mesye, Wendyy kite. Wè la. Misye pa ret sou Fantom. Wendyy ap pale de moun ki te trèt li yo. Wè la Wendyy pa nan Fantom menm la menm. Wendyy pa nan Fantom menm la. Wen paske banm baw. Bif Wendyy te gen a Fantom nan e bagay lontan li te bif sa pase deja. On lè konsa Wendyy ka bal on ti frap. Ou konprann? Men Wendyy pa ret sou Fantom, pa fokis sou Fantom twòp. Yeah, Wendyy, Wendyy pa fokis sou Fantom. Yeah, ou mèt avanse. Ou mèt avanse, bro. Yeah. Wè la. Ale non, what you say? Ya, traka, traka la, traka anraje. Li di w nenpòt sa k jape la, wè jan l move a, l kale je l, li bagay la, sa e traka k ap k ap rape la baz. Yeah, sa e traka k ap rape la. Ya, se traka k ap frape la baz. Ou mèt avanse. Ke chak chen chache ti zo pa l, sa k jape ap jwenn mi zo pa l, tout sa m. Nenpòt sa k jape ap jwenn mi zo pa l, ok. Ya, tout sa m manyen vin lò. Mèsi. Ap jwenn mi zo pa l, tout sa m manyen tounen lò, men depi w twò engra w ap tounen krizokal. Ok. Sa dope. Tout sa m manyen vin lò depi w twò engra, w ap tounen krizokal. Yeah. Se kòmsi menm moun ki fè w, ki fè w, menm moun ki, menm men ki beni w lan e menm men sa k ka modi w ankò. Nòmalman. Èske w sa m vle di w la? Nòmalman. Ou ansanm avè m, ok? Ou tout moun konnen w, ou konprann? Men le jou trèt mwen tou, w ap wè tout moun vire do ba ou paske mwen k mèt lan. Nòmalman. Se mwen l ye, e pa ou. Limyè a e sou mwen l ye, pa sou ou l ye, bro. Ou konprann? Depi w trayi, w ap tounen krizokal. E kòmsi se yon lò, pandan ou menm ou se krizokal ou kote bò kote l, ti souf lò a soufle sou ou, yo wè w tankou lò. Men depi w gentan trayi, ou ekate lò a. Tout moun gentan pa avè w ankò, yo bliye w. Nòmalman, monchè, tout moun gentan pa avè w ankò, monchè, yo bliye w lontan. Ou tounen krizokal. Krizokal. Ou konprann? Sa vle di, depi w tounen, depi w, men youn nan bagay tou, depi w tounen krizokal la tou, ou te gentan fake deja, wi. Ou ye, ou yo, tout bagay nèt, monchè. Nòmalman. Ou wè, wi, menm jan moun Magic Touch fini vre. Yeah, pa gen Magic Touch ankò, jan Magic Touch te ye lontan. On lè konsa ou ka, bon, moun pa menm tande, e non mizik, si mizik la ap fè hit, yo pa pale de misye, non, ap pale de mizik lan. Petèt ou ka di, ah, Magic Touch ki fè beat sa bay. Men misye pa anlè jan l te ye ankò, baz. Ou mèt avanse, bro. Ok, n ap avanse. Men depi w twò engra w ap tounen krizokal. E tchè may nou an sal, m pa t vle nou sal, mwen m rete nan pi fon jeni. Yo, m renmen sa, man. M renmen lyrics sa anpil. M renmen lyrics sa anpil. Misye di w, etchenn may nou an sal. Yeah. Pou n pa sal mwen. M oblije ret nan pivo. Sa vle di, tout nèg ki fè pati etchenn may lan, Wendyy pa kole danse avè yo. Yeah. Li ret pou kont li. Yeah. Ou konprann? Paske l gentan konnen depi l rete, li antre nan etchenn may la, jan etchenn may sa ye la baz. Paske se yon etchenn may menm. Yo, bòykotaj ladan l, moun, nèg, moun ap tiye moun. Gade sa yo manke fè Medjy la. Medjy manke pase baz. Medjy pat nèg te nan enposib la baz. Ou konprann? Pandan se tan, menm Medjy sa tou baz. Bon, m pa konnen non. Se yon analiz m ap fè. Menm Medjy sa tou pami ki nèg li te ye? Pami menm nèg sa yo l te ye. Menm Medjy a tou wi. Ya, Medjy te menm pami nèg sa yo. Men apre sa Medjy vin gen yon maladi baz. Kounye a ou pa wè Medjy fè yon albòm la solo nèt. Solo. Sèlman nèg mwen l te met sou li se Kenny. Se Kenny apre sa l fè tout afè, jan w wè Wendyy fè l la, l fè tout afè l pou kont li bro. Pandan se tan, li ta nèg yo, li te ka di a ban m bay Baky 2 ba nan sa. Kyèt, monchè, wè Etchema sa misye di sal la menn. Nou oblije bay misye rezon wi. Oh, Fòk nou bay misye rezon. Paske misye soufri de Etchema la. Konprann? Misye soufri. E wè lè yon nèg gen talan menn. Se gwo bagay li ye Ayiti menn. E pa tout moun k ap renmen w. Konprann? E si misye pa t gen fanatik ki renmen l vre, li pa t gen talan, pa t ap gen Wendyy ankò. Nou pa t ap tande pale de misye. Aprè misye te fin malad lan, misye fè tout tan sa l pa lage okenn mizik. Se talan misye ki fè l tounen la, l ap fè sa l ap fè a la. Facts. Mwen pa vanse. E nan pi fon jeni toujou enkonpri donk pou n konprann mwen m te ret nan nivo n. Mwen rekòmanse la. Ki tèlman fò la baz mwen. Konpri donk pou n konprann mwen m te ret nan nivo n. Pa vin pou m rete m just nan pi fon jeni toujou enkonpri. Jeni. Kòmsi jeni yo menm. Yo pa, baz ou pa ka konprann jeni menm. Paske tout sa l ap fè, kòmsi se bagay enkonpreyansib. Nòmalman. Ou sa m vle di w la? Yeah. Kounye a la menm, pou nèg la ka fè w konprann li, li oblije desann nan nivo pa w pou l fè w konprann li. Konprann pou l pale avè w pou w konprann. E menm jan se yon nèg ki fin fè fakilte. Ou konprann? Yon nèg ki fin fè fakilte, bagay, epi yon nèg ki pa al lekòl ap pale avè l. M pa pral pale bagay kòmsi bagay m aprann nan fakilte avè w non men. M ap pale bagay lari, jan w ap pale lari a. Pou m ka fè w konprann sa m ap di w lan. Konprann? Pou m ka fè w konprann sa m ap di w lan. Paske si m rete anlè avè w, si m ret nan nivo m ye a ansanm avè w, ou p ap konprann mwen baz. M oblije desann pou ou. Pou w ka konprann. Pou m pale avè w pou w konprann. Se sa k fè yo di fòk ou joure Ayisyen kèk fwa pou l konprann ou. Ya, fòk ou joure pou w konprann. Paske Ayisyen menm, Ayisyen manke konesans baz. Yeah. Manke konesans. Difisil pou yo konprann. Ya. Misye fè yon bèl bagay, misye di yon bèl bagay la vre men. Ya. Misye di yon bèl bagay la. Non, misye son, misye tou kalifye tèt li tankou yon jeni menn. Yes. Sa di w la wi. E tankou li tou kalifye tèt li tankou yon jeni menn. So tout sa l tap fè, l tap pale a nèg yo bagay. Tout sa l ap fè la. Paske w konnen moun yo ap mande pou l anpil. Moun ap mande pou l anpil. Yeah. Bon, e pou l ka reponn Baky tou, a tout rès nèg yo, l oblije vin tounen a Traka, paske Traka li menm, Traka pa nèg kòmsi ki modere a. Ay nèg lari a Traka ye. L ap ba w bagay la jan l ye a. Jan l ye a. Jan l ye a l ap ba ou. L ap desann nan nivo w. Ya, CEO a li menm, CEO a ou konnen. Se nèg bòs la, ki gen konesans lan, ki bagay, ou konprann e sa k fè nan mizik CEO a aprè se yon bagay kòmsi fò w konprann. Men traka sa, li oblije desann, desann vin jwenn ou, pou l pale avè w pou w konprann. Konprann? Nòmalman monchè. Ya. Ok, n ap kontinye la. Nan nivo n, pa vin pou m rete, m just vin rantabilize sa m depanse a. La wè la, m tèlman renmen pawòl sa. Ou konnen gen anpil nèg ki di Wendyy a depi l vini, l parèt, li fè ti monnen la, apre sa la, li tou ba w repons lan la. Yeah. Li di w m pa vin pou m rete. M vin rantabilize, m vin kòmsi sa, yeah. Sa vle di, m just vin pran, apre sa m ale. Apre sa m kite patiraj la pou nou, men mwen menm depi m la, ban m plas la pou m pran sa m ap pran, pou m ale. M pa vin pou m rete, m vin just vin rantabilize. Nòmalman, monchè, li pa vin pou l rete vre non. E sa nèg yo pa renmen an tou. Nèg yo pa renmen sa. Ya, e sa nèg yo pa renmen an. Panse m pa t ap reyisi, mwen m reyisi sa m te panse a. Wow. Ok, nou panse m pa t ap reyisi. Li, pou, li, Wendyy li menm, li gentan reyisi sa l te panse a. Tout sa l te anvi fè, yo gentan nan men l deja. Li fè yo deja, li reyisi yo. Best Haitian rapper. Ok? But nèg la men, e nèg la video, nèg la e li k fè plis view nan yon ti kras tan. Yon ti kras tan. E nèg la gen plis fanatik. Ok? Kòmsi moun yo pa t panse Wendyy t ap rive nan nivo sa. E Wendyy li menm, li gentan reyisi tout sa l te panse. Tout sa l te gen nan tèt li, li gentan fè yo deja. Li gentan fè yo menn. Depi okòmansman, tout pwojè l te gen. Li pral pran retrèt nan bagay la. Li di w l ap travay pou retrèt li paske se kòmsi se yon nèg menn, m vin travay la, ok, jodi a m gen tèl tèl bagay m fè, ok, apre sa, m ap, kounye a ti sa m ap fè w la e ti bagay m ap fè pou m al lakay mwen m al repoze m. Ay m gentan fin travay mwen menm. Nòmalman. Ye respè wi, Trap Star. Ya ou mèt kontinye. Ok. Talè, talè. Live la di m kòmsi m ba, hold on. So la Ok. Alright. Inaksesib kon Pablo Picasso. M ap vyeyi, m ap. Misye di yon bagay la, wi. Misye di yon bagay la. Inaksesib. Kòmsi ou pa gen aksè avè l. Yeah. Inaksesib. Kòmsi ou pa gen aksè a Wendyy, man. Kòmsi Wendyy se yon nèg w ap still toujou wè, e wè w ap wè Wendyy, ou p ap gen aksè avè l, baz. Yeah. Misye di inaksesib menm jan avèk yon tablo Picasso, e se vre, yon tablo Picasso. Yon tablo Picasso fasil, baz. E pa fasil pou jwenn yon tablo Picasso mèt la pou wè, sa k fè l di li. Yo, misye, yo, jeu de mots, tout sa misye di nan mizik sa. Ou wè mizik sa? Ou wè mizik sa, bro? Nèg ki di mizik sa pa bèl, ou just pa konprann li. Ou just pa konprann li. E sa k fè w di l pa bèl. Ou wè mizik sa? Se yon nèg ou pa al lekòl ou p ap konprann mizik sa. Yeah. Ou p ap konprann li. Fò w edike baz. Paske gen anpil mo misye ap di w, fò w konn fè analiz pou konprann sa nèg la di w la. Non, e pa bagay tèt pete. Ok. Ou panse yon nèg pa al lekòl ka konprann sa, kisa yon bagay ki inaksesib? Li p ap konprann, li p ap konprann sa inaksesib ye. Sa misye di nan mizik sa la? Sa misye di nan mizik sa la? Yo, men ou pa konprann sa nèg la di a. Just ou pa konprann ou fini, men pa di l pa bon. Men sa m pa renmen a nèg yo. Ou pa konprann yon mizik, di ah m pa konprann mizik lan non, men pa di l pa bon. Yeah. Pa konprann pa vle di l pa bon. Yeah. Nèg yo p ap konprann mizik sa. Mizik sa ap difisil pou nèg yo konprann li. Yeah man. Men bon, nou prèske fini la wi. Prèske fini la, n ap kontinye. Pran valè tankou yon tablo. Talè ban m tounen. Vyeyi m ap pran Aksesib kon Pablo Picasso. M ap vyeyi m ap pran valè tankou yon tablo Picasso. Ooh, misye di yon gwo bagay la. Misye di yon gwo bagay la. Misye di yon gwo bagay la. Misye di yon gwo, oh, misye di yon gwo bagay la. Wè la, tèt pete, tèt pete p ap ka konprann sa. Tèt pete p ap ka konprann sa misye di dènye. Wè bagay misye di nan fen mizik la. Tèt pete p ap ka konprann. Tankou gon pwovèb ki di w pi wouye pi koupe. Ou tande? Pi wouye pi koupe. Nèg la di w tank m ap vyeyi. Oh Bondye, tèt pete p ap ka konprann li. Pase tablo Picasso a toutotan l gen plis tan, toutotan l la, l gen plis tan, l pi chè. Yo! Yo, misye fò men! Misye fò men! Misye fò men! Wè lè m ap tande misye men. M pran sanm menn. Paske m jwenn. Paske Wendyy, mizik Wendyy, li ba w konesans tou baz. Wè chak mizik Wendyy fè, Tankou semèn sa, bon, e pa Wendy anvan, non. Wendy anvan, ou te plis jwenn li sou fòm traka. Men m ap pale w de CEO a, baz. Yeah. Ou konprann sa m vle di w la? Wè CEO a, chak mizik li fè, se mizik fò w fè rechèch menm. Paske gen de mo misye ap anplwaye nan mizik yo, baz. Si w pa fè rechèch, tankou ban m di w. E lè Wendy te di nan mizik CEO a, e machinalman. Machinalman. Te gon patnè, te gon patnè ki rele. Machinalman, majinalman. Ya, gon patnè, kòman misye rele? David, non ba David kisa? Anpil nèg pap konprann sa. Gen de ti bagay, ou pap konprann, yeah. Sa w konnen, misye chante epi misye, patnè a di konsa, oh, yo pa di. Kòmsi l konn pi konn pale franse. On nèg ap viv Lafrans, ou panse ou pi konn pale franse ke li? Non, monchè. Patnè a di Wendy fè fot nan sa. Pandansetan, machinalman, se kòmsi se on nèg, man, depi l leve, man, kòmsi l ap abiye fre, kòman sa vle di w la, li bagay. Misye pa t konprann mo sa, li pa t konn sa machinalman vle di. Ya, David, ya, David B. David B, David B, wi. David B t fè erè sa, wi. Bro, wè lè w pa konnen, bro, ou gen dwa tande yon bagay, pa kouri reyaji sou li, baz. Pa di l pa bon. Pa di sa misye di a pa bon, man. An aprè, man, misye vin wè verite a, man. Misye pa pale de machin, non. Si l t ap pale de machin, li t ap di machin almand. Paske yo di la voiture, la machine. Sa di, ou konprann sa m vle di w la? Yeah, yeah, yeah. Li di machin alman, paske li di alman, li just panse de machin nèg la ap pale. Men Wendy te gentan pale de machin depi nan premye bar li fè a. Oh, David B t fè erè sa a? Yeah. Sa w di m la a? David B aji malman. Oh, entènèt la genlè konnen. Entènèt la genlè konn bagay la. Oh, tout moun konn bagay sa, monchè. Misye te fè erè a. Yo pa vle ret lekòl. Ya, sa vle di men, non, sa se yon erè li ye. Men mwen m pap padone yon nèg, paske gen de erè w fè men, kòmsi ki ensanse. Lè w pa konn yon bagay, just. Epi sa k vin pase tou, mwen menm ou wè mwen menm ki moute la, m fè live, m ap gade videyo avè nou, n ap dekòtike bagay yo, paske m vle konprann li, n ap dekòtike l. Ou pa kouri pale de yon bagay ou pa konprann menn. Ou wè sa m di w lan, ou wè mizik sa menn. Anpil nèg pral pale tenten sou mizik sa. But, yo pap konprann li menn. Yo pap konprann mizik sa menn. Jodi a m moute sou TikTok menn, m tande anpil analiz e m wè gen anpil analiz ki pa bon de mizik lan menn. Gen anpil analiz nèg yo fè, tankou gen gwo blogè menn, gwo tiktokè menn, k ap fè analiz de mizik lan menn. Yo m wè nèg yo, nèg yo, ban m ba w, e pa emosyon nèg yo ap pale de mizik lan. Ya atis yo lage yon bagay, yo renmen l, epi yo vin pale de li. Men nèg yo pa dekòtike mizik lan vre pou yo pran sans mizik lan. Yeah. Konprann la? Epi, yon bagay moun yo pa remake, baz. Yon bagay pou moun yo pa remake, wè nan menm mayo djakèt Picasso sa, m kwè Mechans-T te gen yon mayo konsa. Misye te fè yon foto avè l. Nan menm djakèt sa a? Non, li pa djakèt non, men yon mayo. Men prèske menm stil lan, menm koulè a. Avèk sa? Ya, ya. Se sa k fè misye fè sa a? Bon, m pa konnen si se sa k fè misye fè sa non. M pa konnen. Men Mechans-T gon mayo konsa. Ke l fè, ke l fè yon foto, pran nan yon videyo bagay konsa. Ou konprann? Wow. Ok. Ann kontinye, ann kontinye. Ya, gon moun ki di premye foto sou paj Mechans-T a. Ya. Ki sou paj Instagram? M pa konnen. Ban mwen l, ban Ya, misye rann omaj a Mechans-T paske. Ki sou paj Instagram? Mechans-T. M al gade m pa konnen non. Moun yo di konsa foto a sou paj Instagram Mechans-T. Mechans-T officiel. Oh oh. E sa m te di frè m di m pa konnen si se pou sa non men mwen menm se analiz m ap fè w konprann e Verson, Venson. Yeah, yeah. Se analiz m ap fè tout sa m wè ou konprann ki yon ti jan koyeran m just di l ou konprann. But m pa panse poutèt sa li fè bagay la konsa koulè sa tou paske prèske menm koulè. Kijan paj Mechans-T a ye sou Instagram? Bay m ap tcheke l. Mechans-T officiel. Mechans-T kisa? Officiel. Officiel. Oubyen extraterrestre, yon bagay konsa. Pral gen ti bagay sa ladan. Wè, moun yo tèlman ap kreye fo paj. M pa ka wè paj misye a sou Instagram non men. Mechans-T. Gon moun ki di w jwenn li wi. Oh, m te wè l la vre. M kwè e li menm ki la. E sa. Yeah, gon moun ki di w jwenn li. Ok. So, ki foto l ye la? Li gon mayo konsa. Kòman mayo? Men li, men li. Oh, mayo sa? Yeah. Li prèske atire menm jan avèk e jakèt lan. Li prèske nan menm koulè avè l vre. Menm koulè, kòmsi menm stil de penti lan k sou li. Ou wè li? Si n ap gade la vre. Yeah, e menm bagay, ou pa renmen, prèske menm bagay bro. Wow. Ya, m te di sa talè a, e pou moun ki pa t la yo, Ti Bato a misye rann omaj, tankou Bato a nou konnen Mechanste te mouri, bon yo di l mouri, but e pa pandan l ta prale, t ap eseye kite Ayiti, but sou bato an, Wendy just pran ti bato an epi li mete yon balèn sou li, epi l mete veso a anlè, ou konprann? Ou konn sa m wè, Venson? Nan veso a, yo moutre w, gade byen pou w wè, si w ka ban m imaj Wendy sa, yo moutre w kote bato a, yo mete ti balèn nan, epi nan veso a w ap wè gon ekip bann reyon Ban m tounen ladan l, li 2 minit 24 la. Ya, gon ekip bann reyon ki desann. Gade l byen pou w wè, w ap wè gon ekip bann reyon ki soti nan veso a, ki desann. Gade byen pou w wè. Yon ekip ti bagay ki desann, ki soti nan veso a. Ou konnen nan veso sa yo souvan fwa menn, kòmsi veso a ka anlè epi gon bagay, yon sòt de limyè ki li teletranspòte w, li moute avè w. Nòmalman. Èske w wè sa m vle di w la? Yeah, yeah. But se konsa m wè l, but li just, mesye sa al nan mond li. Se konsa m wè Wendy mete l. Li met balèn nan epi l moute w kòmsi bagay la just. So veso sa, ou konprann li kòmsi Se ve, wi, Mechanste te rele tèt li ekstraterès. Ou konnen ekstraterès yo se bagay veso sa li ye. Oh, you right. Paske misye toujou ap pale de Mechanste ekstraterès bagay, misye toujou ap di bagay sa vre. Se nan veso sa, e sa k fè yo moutre w ti reyon sa yo. Kòmsi li mouri epi li just al nan mond pa l. Yeah. Epi misye moutre w li anba a la. Yeah. Epi l bagay, man. Yo, misye fè yon jacket just pou sa sèlman, man. Misye fò, man. Misye just. Baz, pa gen anyen nan mizik sa Wendy moutre w ki pa gen siyifikasyon menn. Wè nan bon peyi papa, wè jacket sa, misye te gen dwa fèl la papa, li tou lage l la, metel a vant menn epi yo fon gofund pou Mechanste menn epi menn that's it. Bro, m pa konnen baz, m pa di l mouri, m pa di l pa mouri non frè m. Men sèlman, Nou tout konnen, fanmi pa janm di anyen si l mouri, si l pa mouri. Mwen menm m pa ka di l pa mouri, ou konprann? Pa janm gen anyen ki di. Ou konprann sa m di w lan? But se sa, Venson ann fini non. Paske m bezwen fin esplike moun yo bagay 3. Yeah, pa gen pwoblèm. Ok, ki bò n te kanpe la? Nou te kanpe, talè, nou te kanpe, Li prèske fini. La. La, ok. Talè. Gade sa misye di la tou? Valeur inestimable. Pablo Picasso. Yo! Misye rèd! Misye rèd, man. Shit. Ou pral fini la. Oh my God. Pwojè son chedèv, rele m Pablo Picasso. Chak pwojè son chedèv. Nous avons cette. Pwojè son chedèv. Yeah. Yeah, rele m Tablo Picasso. Wow. Rele m Pablo Picasso, kòmsi Yeah. e atis lan. Chak pwojè. Yo! Chak pwojè vre, sa l ye vre. Ya. Ok, avanse kounya, avanse, ban m fin esplike moun yo sa. Ki bò, ki pati? Nou mèt kite l ba, li fini la, bay 3. Ok, ok. Ok, la mizik la fini. Kounya la nou prale, fò ti kanpe. La nou prale kòmsi yon vant ozanchè. Nou konn sa k yon vant ozanchè. Guys, Yeah. Kòmsi se yon bagay yo mete, moun ap bay pri, moun ap bay pri, moun ki bay pi gwo pri an, se li k pral avè l. Ou konprann? Se li k pral avè l. But nan fen an, n ap wè se Wendy ki achte l ankò. Menm Wendy sa a, nou konnen se yon sèl Wendy ki gen. Menm jan yo di yon sèl Dye. Pa 3 pèsòn. A di e Wendy sa ki kreye, w ap wè tablo a gon chif ladan l ki se 3. Ki kreye 3 pèsonaj sa yo. But li fin bagay li, epi li just reachte tablo l ankò. Li fin kreye yo wi. Tout moun ap bay pri, l ap bay pri, li wè moun yo pa bay pri pou li, epi li just achte a tèt li ankò. Pou kont li. Li montre w kòmsi, ya, li montre w kòmsi se li menm ki ka posede tèt li ankò. Moun pa ka ma fè l mache. Men youn nan bagay tou, paske m t ap gade fen an tou. Youn nan egzanp tou pou n wè, m pral dekòtike pou nou tou guys. Pa bliye, nèg yo ap bay pri nan moman an la. Pri pwogram, o men konbe kòb y ap fè misye jwe. Epi yo di konsa ke misye pa sipoze mande plis ke 100 mil, misye pa sipoze mande plis ke 50 mil, twòp kòb misye ap mande tou. Se sa y ap pede di. Epi misye, jan moun yo ap bay pri sa, l pa renmen pri an, misye achte tèt li an, li fè sans vre paske pri sa nèg sa ap bay la, misye pa vo l vre. Konprann? Li vo plis ke sa. Epi se li menm li ye tou. Ban m di w yon bagay tou. li ka sinifye yon lòt bagay tou kote l ka di e valè tèt li. Valè, yeah, valè tèt li. Si w bezwen l jwe, ba l 3 milyon. Nòmalman, 3 milyon. Paske n ap pede di 100 mil, n ap di 50 mil. Yeah, e sa l vo. Konprann? Ban m 3 milyon, m ap jwe pou nou. Ban m 3 milyon. Si m pa gen 3 milyon, pa achte m. Pa vin di m jwe, pa vin di m vin nan pwogram, mete m sou pwogram, ban m 3 milyon. Nòmalman, man. Sa vle di tout nèg sa yo kanpe la, y ap bay pri. Kòb sa, kòb sa nèg yo bay la, e poko valè, valè pa l la sa. Wow, yo. Ou konprann? Tout kòb ou tande nan lari a, 3, moun k ap bay ti monnen, ti monnen. Kòmsi Wendy estime ke moun sa yo poko ba l kòb pou l vin jwe vre. Wow. Men pandansetan tou, li gen dwa di nou tou, ke tout moun sa yo k ap mande pou Wendy an tou, Wendy p ap fon pa, Wendy ap rete lakay li, Wendy p ap fon pa, Wendy p ap pral jwe, Wendy p ap anyen. Konsa, tande byen, bagay la gen plizyè siyifikasyon. Konsa tou, l gen dwa di, tankou moun yo ap di pou Wendy vin jwe, vin jwe, vin jwe, y ap bay kòb, y ap bay kòb, gen sa k bay 500 mil, gen sa k bay 700 mil, gen sa k bay 1 milyon, 2 milyon. Ou konprann? Wendy just achte l ankò, Wendy antre tèt li ankò. Li, sa di Wendy ret nan li menm, li pa pral jwe, li pa pral pami moun sa yo ankò. Ou konprann? Li pa pral fon pa ankò, li just ret nan li menm. Li pa ret sou nèg yo, men, men m ta prefere, man, kòmsi misye fon on tour pou kont li, man. Team misye a, man, pou nèg yo byen planifye, yo kreye on tour, man. Si nèg yo fon tour, bro, m pa ba w manti, misye ap tèlman fè lajan. Oh, misye ap byen pase, man. Si nèg yo ta fon tour, man. Yeah, man. So, Vinson, yo, m pa konn si m ta fè tout tan sa non, papa. Ah, monchè, depi w moute nan live mwen, bro, depi e bagay serye w ap pale, m ap kenbe w. E konsa m ye. Depi pa gon moun ki moute nan live mwen, depi w ap pale bagay serye, moun yo renmen w, y ap kenbe w. So, m ap follow la tou. Fò m follow. M ap make sure m follow, papa. Depi misye lage, ou konnen misye pral lage album nan. Yeah, m konprann. Konprann? So, depi misye lage album nan. Mèsi anpil paske nou te renmen analiz mwen yo. Sa fè m plezi. Ou konprann? Paske tout maten la, m ap medite sou videyo a, m ap medite, m ap medite. Jan m wè a la genlè ke chak lè Wendy lage, m ap medite epi m vin esplike moun yo. Medite monchè, moun yo pa bliye, men guys, pa bliye tout moun ki la al follow misye, tout moun ki la follow misye, follow misye mwen. Follow misye kounya la, follow Mister Casanova right now. Follow Mister Casanova right now. Tout moun ki la bay misye follow a. Misye merite l, misye byen, misye byen konprann mizik lan guys. Al follow misye. Fè m wè misye gentan moute la, please. Follow misye kounya, follow misye. Yes, mèsi anpil. So, tout chinwa m yo men rete pozitif. E sa m ap di chinwa yo tou men. Yo, menm si moun yo ap pale men, pa bliye anpil moun ap pale fokis ap chache sou yo men. Just pa reponn yo, kite yo pale men. Ou konprann? Pale anba kòmantè yo. Ou konprann sa m vle di la? Yo, gon moun ki di Kasa son chinwa. Baz, pou lavi baz. Pou lavi men. Wè mwen menm, depi m piti baz, m te renmen mafya anpil, tankou Rockfam men. Ok, m te renmen Rockfam, but Wendy ankò. Wendy vin fè pati nèg sa yo ankò, Wendy featuring a nèg Rockfam yo, but se yon rezon plis men pou m kenbe, pou m kenbe Wendy nèt ale baz. Ou konprann? Baz moun pa pale Wendy mal devan m men. Ou ka fè yon analiz m ka konprann ou. Men pa krache sou èv nèg la. Paske wè, jan misye di lan men, lè nèg la, lè moun nan travay men, moun nan fè anpil sakrifis pou l lage yon pwojè deyò, ou konprann, pou l fè yon bagay. Mwen m pap krache sou èv yon nèg. Fantom pa yon nèg m renmen, men m tande mizik Fantom, ou konprann? Nòmalman. Paske ou konn sa k fè m tande mizik Fantom? Si m pa tande Fantom, m pap ka konn Wendy fò. Nòmalman, nòmalman. Si m pa tande yon lòt rapè, m pap ka di kèt! Wendy gon nivo l fò men m pa konprann men. Paske fò w tande yon lòt moun. E menm jan tou, si pa t gen mal, ou pa t ap konn byen. Èske w wè sa m vle di w la? Ou pa t ap konn byen. Gon moun ki di bay zèl ou wi, voye zèl ou. Wè, m bay e cash app m genyen menm. Bay cash app ou, bay cash app ou mwen. 239 238 24 84 239 238 24 84 Guys, m pa konnen si Venson ap toujou fè live but nenpòt sa k gen depi Venson. M ap toujou, m ap toujou fè live. M toujou moute. Nan moman la m pral plis konsistan avèk live mwen yo. Plis konsistan, nenpòt sa k ap pase a m gen dwa moute m pale de li. Konprann pandan ke m ap lage video, m ap bay tout bagay, m plis konsistan. Mwen menm, m pa yon nèg, m renmen mizik anpil. Mwen m pa pral di m pral pale sou lòt sijè. Men kan se de mizik. E menm jan tou, gon, tankou jan w t ap di talè a, gen nèg m p ap ka fè analiz sa yo sou mizik yo. Paske mizik yo pa gen fon, mizik yo kòmsi yo chan, yo pale vre, yo pale, men kòmsi pa gen bagay ki kache dèyè mizik lan. Nèg yo pa kreyatif. Ya, yo pa kreyatif baz. 239, 238, 24 84. Yeah. Cash App mwen gen guys. So, se sa men, but M panse Wendy li menm, pa gon mizik Wendy m pa ka dekòtike baz. Yeah. Tout moun ki t ap mande mizik yo tou, m ap pase kèk mizik Wendy, moun ki bezwen mizik Wendy, m ap fè yon ti tan avèk moun yo tou, man. Yo, depi w wè m live, lè album nan tonbe, bro. Depi album nan tonbe, bro, ban m bri, prepare w. Men,